Li pwomèt ou l ap avè w pou letan letènite. Deyò nan kay mwen. Deyò nan kay mwen. M pa kwè w serye, manmi. Manmi. Kelly, deyò nan kay mwen. Manmi, m pa kwè w serye. W ap sòti, paske la se pou ou li ye. M swete ke menm ke m gen kay pa m tou, m gen kay pa m. Pòt kay la ap ouvri pou ou, dakò? Nan, ok. Deyò nan kay mwen. Manmi, se pa jan de edikasyon sa ou te ba nou. Se pa jan de edikasyon sa ou te ba nou. M asepte avè w pitit fi m. Men m pa non ki jan de moun pou mennen isi a la. Manmi, ou te fanm, swadizan ou te chwazi m kòm pitit gason w. Epi se konsa w te reyaji la, pa vre? Fanfan, m pap janm ka imajine Fanfan ak Kelly. Fanfan pa wè dwa Fanfan, Fanfan konn dwa l. Li konn, li konn, li konn, li konnen kilè l pou pitit fi l. Li konnen lè l antre la kòman pou konpòte l. Bon, m a menm kote w sot. Bon, ou menm, poukisa la Lendy w fè je w fè dlo la? Poukisa w fè je w fè tè pwa tè mayi la? Lendy, ou kapab chita. Manmi, se jan de edikasyon sa ou ba nou, pa vre? Non, ok, Lendy, Non, m pap chita. Manmi gen rezon paske ou fè yon bagay ou pa t sipoze fè. Men kisa mwen fè? Kisa mwen fè? Ou fiyanse, ou ta sipoze mete l alèz. Li fiyanse, m pa konnen. Jis m te dwe, pa manmi sipoze, se manmi m li ye, ok? Okontrè, okontrè, tan nou chita sou tab la la, se e bèl moman pou ta tou fiyanse a la. Ou fiyanse nan lari m pa konnen. Manmi, On moun ki pa menm gen posibilite menm. Ou ka panse? Jisteman, sa va prezan koute. Epi tou l ap fè je l fè tè pwa tè mayi. Ok, sa gentan fini manmi, m kwè aprè m fin ale. M pa Demaske w devan m nan. M pa prete non. Mèsi manmi. Waw. M byen dispoze m la pou m manje an fanmi ansanm avè nou wi. Lè gate sanm. Bon manmi, kòm dine a deja rate, m te gen yon kote m pwale, m pap ka rete, dakò? Enben ok pitit gason. Pa kite anyen pou ou konnen se pitit fi w genyen jis ap toujou gen sipriz gen sipriz nan vi an ou konn sa kèlkeswa bagay la men bon m pa anpil m pa ka di anpil bagay nan sa n a pale n a diskite sa pou wè tout bagay pral ap retounen nan nòmal dakò ok manmi. Ok pitit gason m mèsi pitit gason m n a pale. N a pale. Lindji gate sanm. Ou pale ak timoun nan. Ou pale avèl pou bèl pitit fi sa, bèl kreyati sa, pou pranl pou bay moun, moun nan sou kont papal, li pap travay lekòl li ye. Alo, madam. Mwen byen gras a Dye ou menm? Ok. Non, m pa lakay mwen, non, m pa lakay mwen. M te nan lari, m t ale regle yon choz. Kounye a m ap degaje m kapab antre. Ou bezwen m? Pase kote w? Ay. Men ok, kokot, m ap fè sa. Ya m ap pase kote w. Dakò? Men ok, m ap vini. Ya, lè m fini n ap pale. Dakò cheri. Tchaw. Nidji? Wi o! Madam. Dezole m pa t wè w non. Ou pa t wè m non? Ou bèl konsa. Ou menm ki bèl. Ki bò sa? Mwen se fleri w ap fleri. M pa okipe w. Sa vle di. Chita, ou wè m, ou wè m. Ou konnen se lakay ou. Ou pa toujou wè m, ou konnen moun ou wo. Aprè sa, nou sa vle di. Anfòm bèl. E ou kòman sa ye? Ou pa, mwen wè mache. W ap fè bèl moun, w ap fè demwazèl, pa menm tande ankò, sa k pase? Non, ou fè vin, ou fè vin kote w. M pa okipe w. Kijan fanmi yo ye? Ah, pitit tout moun byen. Manman w pa la? Mwen menm la wi. Oh, jan w ye mwen manman w fas la. On dirait gen plis anvi wè m ke anvi wè. Ou serye? Men genlè, paske mwen byen anvi wè l la tou wi. Manmi! Pitit fi m? Vin pale w silvouplè. Kote manmi lò ye? Oh, koman nou ye la? Wi manmi, se wi, ti zanmi m nan toujou konn ap pale w de li a, jodi a li te vizite nou. Wi ma chérie, m kontan wè w. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi kòkòt, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Mezanmi, anfen! Andan kè m pa wè kò m manke m kontan. Mwen trè kontan, sa se yon bèl ti manmi. Egzat. Ou gen rezon pou bèl konsa. Se tout mwen pou fè. Li toujou ap pale m de ou ma chérie, men pou nou rankontre nou pa janm ka rankontre. Li menm osi toujou ap pale mwen de ou, malgre ke m fè anpil efò pou m rankontre w, men genlè ou pa janm prèske disponib, chak disponib genlè pa disponib, se konsa ke m pa ka. Men jodi a se yon mirak. Kòman w ye menm? Kòman fanmi yo ye? Bon, mwen anfòm, tout fanmi yo trè byen, gras a Dye. E pou ou, kòman fanmi yo ye malgre tout bagay sa yo? Yo anfòm avèk Jezi, yo trè byen. Lè m wè se demwazèl sèlman w ap fè. Wi, m pa konn, sèl si m pa konn, m pa konn si se pa li ki sou kè mwen wi. Hey! M wè l ap voye flè nan kay la. Si w ap pran byen an, mi ap pase sou ou, se fanmi demwazèl. M pa vle. An pasan manmi, m te voye yon ti bon nouvèl pou ou, m pa konnen èske w te di moun nan. Wi, m te di l sa. Lady te di m yon bagay. Yon bagay, wi. Lady te di yon bagay, men m pa fè ti jan, m ti jan konfiz. Èske se pa sa m te di w nan ki m te di manmi an? Ah wi? Kòman w te pran sa? Èske w pa t pran sa oserye? Èske w pa t kòm yon bagay kòmsi te kapab rive vre? Èske sa m te di an ou te ba l valè epi enpòtans tou? M pa konnen kòman w te antann sa lè l te di w sa. Bon, souvan, ou gen dwa wè moun nan legliz, li legliz pou legliz, li toujou ap fè de vye revelasyon. Jis mwen te gen pou m chanje kay, mwen chanje kay, men e pa revelasyon w lan ki fè m chanje kay. Bon, m pa oblije di w non paske pi moun ki pa twò alèz lan se andan legliz ke w jwenn li. Swa di w di yon bèl pawòl, men quand il s'agit de yon moun ke Dye fè gras, ke Dye rele l epi ki konn sa k rele Bondye, m pa kwè ke l ka fè yon fo rèv. Kòmsi sa ke m te di an se yon choz ke mwen kwè nan li e m kwè ke se yon verite ke l te ye. Ou mèt pa bezwen panse lòt choz. Si ke wè w chanje kay, se paske ou te gen sa nan tèt ou. Se Dye menm ki fè l, paske imedyatman ke m te fè vizyon an, ke m te priye sou sa tou, m te di ke Dye mete l nan tèt nou, ke Dye epwouve nou sa tou, epi Dye fè gras, li mete l nan tèt nou, nou chanje kay. M vrèman kontan. Men lè m ap gade w, m wè w sanble yon bèl timoun. Men, jou swa sa menm, se pa manje w te manje vant ou te plen? Manmi, sa w ap di konsa? Tèt chaje a malad. Bon, m pa oblije reponn de sa, men trè byento Dye gen pou l brize zye w tou epi de tout choz, dakò? Men, m kontan rekonèt ou, se t on plezi. De même pou mwen ma chérie, mwen kontan rekonèt ou. Mèsi anpil pou vizyon an ok ma chérie. M ap kite w pale a pitit fi m. Dakò la madame. Dakò. Mwen kòmanse grangou wi, chita non. Ou kòmanse grangou ma chérie? Mwen m pral degaje m pou ou. Dakò manmi. Benji, jan w wè l la se konsa. M sezi. Ou wè lè m te ba l vizyon sa? Li tèlman pran l alanvè. Li menm di genlè si w pa t fè vizyon li te rich. M sezi wi, m sezi, m rele. Se konsa manmi m ye. Ou wè tout lè m ap eksplike w manmi m nan? Kounye a w vi reyalite a, ou wè kiyès ki manmi m nan, pa vre? Yes. Manmi gen kran. Paske mwen di èske se pa manje m te manje, petèt m dòmi mal. Yo. Sòti! Manmi, poukisa w ap fè sa manmi? Poukisa? Ah non manmi! Kelly non! Lè w gen lajan w a rantre la ok. Ok dakò. Al prepare chèk ou a pran tan. Lè w se malere, yo pran w pou sa w pa ye. Yo trete w mal, yo gade w mal. Lè w pa gen. Pou m al ka manman Lendji, pou manman Lendji mete m deyò pi mal ke chen peyi. Omwen, si l te mete m deyò tankou chen etranje, m ta di m ta gen yon ti valè. Mete m deyò pi rèd ke yon chen peyi. Gade m sou aparans e m konnen m ap etidye e lavi a gen pou l fè l anpil, anpil sipriz. E m espere ke Bondye ouvri anpil pòt pou mwen, e pou m jwenn travay, e jan m te di l, e m pa pral fè l wont, men pou m fè l lè l wè m, pou l sa l te panse a, se pa sa l te ye. Paske lavi sa a chaje ak sipriz ladan l. Lendji, m ap toujou renmen w, menm jan m konnen w renmen m anpil. Ou se fanm chans mwen. E m vle lanmou sa a pou l pa fane e pou n toujou rete soude. M renmen w Lendji. Mwen menm nan lèv atè a. Rantre nan chanm ou bòbòt. Gade wont ou vin fè m pran la. Se yon reyalite ke anpil moun viv chak jou. Depi yo sot nan yon fanmi ki pov, yo gade sou aparans. M ap sibi sa. Gen anpil moun m konnen nan moman la k ap sibi sa. Yo gade yo mal lèske yo pa genyen. Dèske se pitit entèl, li pa ka rantre nan fanmi mwen. Si se pitit entèl, li ka rantre nan fanmi mwen paske li gen mwayen. Mwen m ap viv sitiyasyon sa aktyèlman la, ke li pa dous pou mwen menm. E sitou pou moun ke m renmen anpil. E m wè avni m avè l. Li se fiyanse m. Lavi sa, lavi sa. E ou menm, sa pa ko rive w pou w renmen yon moun epi paran l ap ba w pwoblèm maten, midi e swa, dèske w pa genyen, e moun sa a ou renmen l anpil? E kote ou gentan pasyone de li menm, ou damou jouk nan zo. Epi paran an ap pèsekite w, ba w pwoblèm. E di m non, kòman w santi w lè sa ou rive? Kòman w simonte obstak sa yo? E sa egziste. E se yon eksperyans ke anpil moun, sa se yon eksperyans ke anpil moun viv. E m ap viv li aktyèlman la. Kote m renmen yon moun, ke m damou l, e paran l ap ban m pwoblèm paske m pa genyen. Gade m sou aparans, mete m deyò lakay li. Lavi sa a. Ou pa janm anvann sa. Ou pa janm pa anvann sa tou. Konn, pwofesyon m. Pwofesyon men ou pa janm di pwofesyon. Kisa w fè menm? Pou bon di w, depi se sa ki gen a vwa avèk lajan, wè, m prè pou tout. Pou lajan mwen menm, m prè pou tout. Devan lajan pa nan ranson. Konn sa trè byen. Sa trè byen menm. Ya. Pandan m lakay la m t ap panse sa. Men kisa w fè pou gen tout kòb sa yo? Monchè, pou byen di w, m se yon dilè menn. M se yon dilè menn. M panse ke se sa m fè pou m viv menn. Paske w konnen, peyi a pa ofri m anyen menn. M oblije lage m nan bras. Sa m ka fè? Dilè, si lapolis kwaze w, m pral peye w pou tout. Ah! Met nan tèt ou ke e konsa l ye. Depi w jere menn, tout bagay oke. Monchè, kòm nou te deja pale, men fò n tande. Lè w ap kouri pou larivyè, w al tonbe nan lanmè, se sa k rive m la. Met tèt mwen nan sitiyasyon, frè pa m, vrèman konplike, frè pa m. Menm istwa w ap esplike m ankò la? A, toujou menm bagay yo, frè pa m. Paske, manman an vrèman, manman an gen kòb. Men, m poko wè kijan m kapab tire tout kòb m te envesti nan plante la. Kòman m kapab ede w menn? Bon, m kapab ede w. Gen de bagay se panse, pou m te di w panse pou m panse, ou konnen afè de lajan. Gen de bagay nou pa ka tèlman antre fon, ou konprann, men gen lajan nan fanmi an. Men, fè m kwè. Fè m chache yon mwayen kanmenm pou m tire tout kòb sa yo. Sa n ap fè menm? Bon, w ap tire kòb ou men nan ki fason? Paske ou di w se yon dilè, men genlè m pral kote w. Kòman m kapab ede w menm? Men nou nan lari la, men gen de bagay nou pa ka pale nan lari, ou konprann? Paske nou pa konn kiyès k ap pase. Men, m pral kote w pou nou wè sa nou kapab fè. M kwè w ap ede m. Men an palan de sa, konprann, lè m rive lakay ou, m ap ba w tout done yo. M kwè ke m ka al lakay fi a avè w, ou konprann? Jis n ap jere sa, ok? M pral lakay kanmenm. Pa egzanp, m pa pral pote tèt mwen ale menm. M pa blije m di w pwofesè m nan. Ebyen, fò konn yon bagay. Depi sou rad ou wè m abiye la. Nenpòt bagay, kòm ou di w se dilè, konn bagay yo, mwen m pa anyen, ou konprann? Nenpòt bagay ki rive w nan sans sa, kòm se mwen ki di w, men ou konn kijan pou jere sa, ou konprann? Poze w, poze w. Ya, m kwè w konprann tout bagay. Pa gen pwoblèm. Ya. Kòm ou konn ka la deja, men m ap Bon. Degaje w pou n pale menm. M ap rive sou ou, ok? Ya. M te kontan wè w. Ah ok wi ok. Ok talè ma chérie, m tande sonèt la, m ap gade ki moun. Ebyen m ap tann ou dakò. Bonsoir. Salut, kòman w ye? Mwen anfòm. Ah, Kòman? Mwen pa la non. Kòman? Bon, mwen vini. Mwen soti depi maten, donk m pa konnen ki lè l ap vini. Bon, mwen rele l telefòn nan sone, so m pa wè sa, so. M pa ka di w paske mwen menm soti, m potko leve, li pa di m ki kote l ale egzak. Donk, ou pral rete tann li, ou kapab rantre nan salon an, m pa konnen. Non, bon. M gen dwa pran ti tan men si m wè l poko vini, genlè l prale. Ebyen. Kòm ou la, an tou fè yon ti dlo men aprè sa, sa fèk vini. Fè bon bagay. Mwen anfòm, pa gen pwoblèm. Mwen sa ye. E ou kapab chita, Fanfan. Anta ou di kay pou mwen, kay la pa pou mwen. Li te pou mwen oparavan. Oblije. Bon, ou pa pran nouvèl Jesly? Li anfòm, gras a Dye. M pa tande l non semèn sa. Bon. Konnen. Bon bagay, si mwen gentan gen fiyanse. Bon, m pa konn, jiska prezan m pa konprann sa w vle di a. W ap vle di m, si se sa w. Ah bon, m p ap okipe w. Menm jan ou ka gen fiyanse w sou li tou. Si m te gen. Kòman? Non. Non? M swete sa. Men sa poko nan tèt mwen. Petèt ou te gen dwa pa t renmen l. Ou te gen dwa renmen l, padon, li te lè w renmen l, men imedyatman li deplase an, ou ka jis fè aparans ke w renmen l, pa vre? Ah! Ou pa bezwen rive jis la. Alò, vrèman se ou menm ki te envite m nan dine a. Men manman, m kapab di w, manman w pa t janm wè li. M pa konnen sa k pase l, si se sa ki te pase a, bagay Jessica, men m te di w sa, men li pa, jan l te ye avè m nan li pa konsa ok, men lè m vin nan dine a, sa k te pase a m te vrèman dezole, m vrèman dezole, paske e pa sa m t ap atann. Premyèman, reyaksyon manman w anvè mennaj ou a. Bon, m te vwè menm si ou te wè m t ap pale konsa men jis pou m te ka, m te kapab, kòman m kapab di sa, pou m te ka, pou m te ka on ti jan apiye manman w, men lè m vin reflechi, vi an, ou pa konn kote vi a ap mennen w. Paske nan vi an gen anpil bagay nan vi an ou pa ta atann. Vrèman, mennaj ou a piti di, se byen, paske nan vi an, ou pa konn kote vi ap mennen w. Jisteman, m vrèman dezole jan ke m te reyaji avè w la. Mwen tande tout sa ke w te di yo. Pou byen di w, jou sa a, ou te vrèman fè m desi de ou. Paske yo toujou di doulè yon gason se pou tout gason. Si mwen mennen yon moun kòm pou la premyè fwa ba nou, m panse ke ou t ap ba l bèl akèy antanke yon frè pou mwen, paske m toujou di ou se tout pou nou la. Donk, ou te plis apiye manmi m, fason ke l t ap reyaji a demenajman an sou aparans, paske l pa gen lajan, li pa pote chèk, tou sa. Donk, ou te ba l tout sipò pou te fè mennaj mwen an wont. Bon, yo toujou di, si w ap gade sa chen manje, ou pa t ap janm, ah, m bliye jan pwovèb la di a. M pa t janm espere ke ou t ap reyaji konsa, m panse ke ou t ap plis apiye m, ou t ap bay manmi m konsèy antanke yon gason ki vin ka manmi m. Si w wè jan mwen menm m reyaji prezans ou, m panse ke ou te sipoze defann Kelly nan moman an. Ou te ka bay manmi m egzanp, ou te ka fè l wè ke sa l fè yo ke ki pa bon. M pa t vrèman, vrèman apresye sa w te fè an, fason w te reyaji an te vrèman fè m mal. M jis m te ka apiye mò, w konprann? Paske m konnen manman m se yon moun ki renmen lajan, vrèman lajan e pa tout, sa sa k pote bonè, sa k pote bonè a se respè e lanmou tou. Men ou konnen jan manman ye a, m pa t, premyèman, m pa t sipoze antre vrèman nan sa, jis m fè sa pa kiryozite tou. Konprann? Jis pou m te ka montre, pou m te ka montre manman ke m aksepte de sa l ap fè a, men an reyalite, ofon, ofon, men m pa t aksepte vrèman. Kòm m genyen pou m wè mennaj ou an, m gen kontak li, men m kwè ke m gen pou m fè sa tou pou m eskize anvè li, ok? M vrèman dezole. Petèt ou te ka prè pou te demontre manmi m ou se pi bon moun ki te egziste nan moman an. Ou t ap demontre manman m ke ou t ap toujou avè l nan nenpòt sikonstans. Donk, mwen eseye konprann ou. Afè kesyon ke pou jwenn avèk mennaj mwen an, m panse ke l ap vrèman difisil. Si pou jwenn w ap jwenn avè m. Paske m p ap aksepte livre mennaj mwen bay nenpòt moun. Paske m ap fin konnen li an pent, li an penti.